Ou ka konteste si w pa dakò, paske se pa yon bagay absoli li ye. M panse gen yon pakèt lòt rapè ki ka pretann sa tou, pa egzanp, pa rapò a sa yo pote anndan mouvans lan. E pami tout rapè ki ka di sa yo, Fantom se yonn nan yo. Qu'on le veuille ou non, ou pa ka rekize misye volim e hit ke misye genyen, diskografi l. Èske se pa nèg ki gen plis albòm, pa egzanp, nan game nan? E atis ke misye ede emèje, enèji misye sou sèn, e sa l fè nan kanaval, sa l fè nan yon seri de gwo sèn kote rap kreyòl pase. Donk, m pa wè kòman, si Fantom di l se papa rap, pou yon moun ta kreye yon eskandal pou di se Fantom ap ranse ou kwa ke se swa. Sa vle di, sof ke m di w, se pa sèl Fantom ki ka di sa. Gen lòt rapè ki ka di sa toujou. Men si misye bay tèt li non an, e se konsa misye rele tèt li, e repran Fantom papa rap la, se pa ke m asime l. Men se jis ke li pa yon absurdite. Sa vle di, menm jan ke Arly di l King, pa egzanp, se pa yon absurdite. Ke Wendyy di l King, se pa yon absurdite. Ke Bedjine di l Queen, se pa yon absurdite. Ke Rutshelle di l Queen, se pa yon absurdite. Petèt lè Florence di l Queen Konpa, epi gon bemòl. Florence Queen Konpa, ok, ou ka di, bon, ann fon gade, ann fon chita, ann fon ti pale, ou ka eseye fon dyalòg sensè a Florence pou eksplike l ke, atansyon, pa al fò konsa. Men si Bedjine di l Queen, ebyen, Bedjine travay, wi. Bedjine travay, si Rutshelle di l Queen, Rutshelle travay, sa vle di m pa gen okenn pwoblèm ak moun sa yo ki di l Queen, se yon bagay ou eseye mete sou tèt ou, e pou vann tèt ou, mete tèt ou an valè, e pa gen eskandal ladan l. E mwen menm, m ap redi l ankò, Fantom papa rap, pa gen okenn eskandal ladan l pou mwen. Zewo eskandal, rezonab, rezonab, otan ke l ta ka nenpòt, pa nenpòt, otan ke l ta ka de twa lòt moun ankò ki ta ka di sa, m ap estime l rezonab, otan ke Fantom di sa pou mwen menm, se anpleman rezonab. Bon! E Medès fè yon entèvyou a Billy Look, Billy de Actualité HMI sou Twitter, epi mwen relve yon pakèt bagay nan entèvyou a, men sa m wè ki plis fè polemik yo, oh my bo, ok, sa m wè ki plis fè polemik yo, se ke yo repwoche Fantom, pa egzanp, ke li pa alèz pou bay kredi avèk de moun ki kolabore sou pwojè a. M tande voice echanj misye avèk Ti Hansito. Kote Ti Hans pa mande touche pou miksaj, mastering e lòt travay ke l fè sou pwojè a, men l mande de mizik ke l pwodui yo, ke yo ba li kredi pou yo nòmalman, pou l kapab touche pa rapò a kontribisyon pa l. E Medès repwoche, pa egzanp, ke Fantom pa t twò ouvè o depa a lide pou misye te touche, pa egzanp, nan kad travay ke l fè sou albòm nan, sou albòm yo de a fè. Apre lè l vin antann li sou li, misye vle ke l ap peye Medès nan men, alòske Medès gen account pa li, li gen prezans pa l sou DistroKid ki ta ka fè ke li touche dirèkteman. E, antouka, enterè pa l yo pèsevwa dirèkteman, epi pou l pa oblije pase pa moun. Se te vrèman nan goumen, e li rive jwenn sa a. Te gen diskisyon pa rapò avèk kòman y ap repati kòb la, e yon 30 pousan pou Medès, 20 pousan pou fanmi Frèday, paske albòm nan fèt pou rann omaj a Frèday tou. Epi lòt kolaboratè t ap jwenn yon pousantaj, epi Fantom aprè. Donk, e sa aparamman, sa yo pa rive respekte. E gen anpil koze, gen anpil repwòch ke Medès fè. E antre tout sa misye di yo, pa egzanp, yo menm pale, pa egzanp, de yonn nan sijè, yonn nan pòm de diskòd yo, se ke ta sanble gon ekstrè de entèvyou ke Wendyy te fè avè m, kote l ap pale de estrateji, de jan l vann albòm ni, vann tèt li, eksetera. Yo voye ekstrè a sou yon gwoup WhatsApp ke yo te genyen. Atis la pa dakò, li fache, li di li menm li se papa rap la, li se Fantom, gen bagay, gen pwoblèm li pa genyen. E li pa ta sipoze ap fè lòt estrateji lòt moun ap fè, de bagay konsa. Chaje sijè. Chaje, chaje. Gade, Medès gon kaye, yon kaye ki gen doleyans yo ki ranpli de premye paj la a dènye a, e menm nan po kaye a, Medès sanble ap ekri an tèm de doleyans. Antre tou sa, e Fantom an giz de repons, pa egzanp, e nan sa m wè kòm reyaksyon yo jiska prezan, e kòm Medès te pale de jan l te konn ede Fantom, jan l te pran a kè, pa egzanp, studio Fantom, bay kout men ladan, enplike nan fè pwomosyon, de bagay konsa. Yonn nan repons, yonn nan reyaksyon yo m wè, pa egzanp, ke se Fantom k ap di ke misye plenyen pou byen l plis pase pitit li. E gen de fanatik Fantom tou, pa egzanp, ki estime ke o non de bòn relasyon ke yo te genyen, e Mèdès te ka jere sa e a de avèk Fantom oubyen kwaze lòt moun, jere sa an prive, pa te oblije fè de soti konsa. O, lòt repwòch Mèdès fè ki enpòtan, Mèdès repwoche, pa egzanp, ke gen kanibalizasyon an ki fèt, gen otosabotaj la, dans la mesure que e yo fin soti albòm nan, e swit avèk tout repwòch ke l gen pou Fantom yo, swit a malèz ki vin enstale a, Fantom deside pou bòykote albòm nan e anpeche albòm nan rantab pou tou lè de. Fantom deside ke l ap fè yon albòm pandan yon mwa, l ap soti yon mizik chak jou. Ok, pa yon albòm, men chak jou, l ap soti yon mizik pandan yon mwa. Donk, 30 jou, 30 mizik, oubyen 31 jou, 31 mizik. E sa, byen si, Mèdès wè l kòm yon otosabotaj, sa di lè nou fin met tout enèji sa pou nou ponn pwojè FM nan, ki pou mwen menm se yon gwo pwojè, yon trè bon pwojè. E pou deside ke w ap soti yon mizik chak jou, Mèdès wè ke gen ti bòykòt. Bon, mwen panse ke nan ka, nan sitiyasyon sa a, e pozisyon m an jeneral nan bagay sa yo, se pa gade kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. An jeneral, m pa renmen fè sa. M prefere eseye degaje sa m konprann, apre chak moun a deside kiyès ou wè ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Men a se nivo, mwen panse ke li enteresan ke moun ki pwòch Fantom, moun ki renmen Fantom, ke yo eseye dote atis la dabò don estrikti fòmèl. Sa m rele fòmèl la, sa vle di ke fòk yo pran atis la mete l nan yon kad fòmèl kote li gen yon manadjment, li gen de moun ki anbrase koz li, de moun k ap kolabore avèk li, eksetera. E ke, talè, e ke moun k ap kolabore avèk li, ki eseye planifye karyè atis la pou li, e ki eseye ratrape tout sa k te fèt deja nan karyè atis la tou. L ap bon pou atis la a diferan nivo, l ap pi rantab pou atis la, l ap fè atis la fè plis kòb, l ap eseye jere imaj atis la tou, epi l ap eseye enstale atis la antanke kòm lejann ke li ye a, pa egzanp. Paske se yon lejann kanmenm nan koze rap kreyòl Fantom. Se yon somite, nou pa ka jwe a sa. Se yon somite, se yonn nan pi gwo figi, pi gwo gwoup rap kreyòl janm konnen, e si w vle, Barikad Crew, an tèm de reyalizasyon, dakonplisman, e denpak, de siksè e tou, sa vle di se sa l ye. E se yon atis ki an solo, genyen de reyalizasyon tèt chaje, se men nan tèt pa rapò a sa misye reyalize. Donk, mwen panse si moun ki renmen Fantom vre jodi a, se pa chak moun Fantom nan kont avèk yo pou nou sible epi eseye goumen e kalonnen. Se eseye gade, pa egzanp, kòman èske nou ka bay dabò atis la yon estrikti. Paske ba l yon estrikti fòmèl, yon manadjment, mete yon kad pou, mete yon ekip pou ankadre atis la, l ap ede, 1, ke diskisyon sa yo fèt, sa vle di d'entrée de jeu, nou ta konnen atis la gen yon pwojè, epi nou konnen ke si se yon pwojè, men kisa enterè atis la ye ladan l, men ki moun ke nou dwe, men kòman n ap peye, men kòman n ap fè kontra, eksetera, e atis la pa t oblije nan diskisyon sa yo, pou evite fristrasyon le plis ke posib, e l t ap fè yo fè plis kòb. Men, li t ap evite ke atis la oblije li menm, menm, ki pa pou regle kont li chak jou a tout moun sou rezo yo. Paske, lè sa, m pa pale a fanatik Fantom, m ap pale a la moun ki pwòch li e ki renmen misye. Paske fanatik atis sa yo, yo pa wè, yo pa tande, pa egzanp. Yo pa janm gen tò. Se parèy pou fanatik Wendyy, pa egzanp. Chinwa yo, Wendyy pa janm gen tò, tout sa Wendyy fè bon. E tout moun ki nan kont a Wendyy, se yo k pa bon, pa egzanp. Otomatik, moun sa yo pa poze kesyon. E fanatik Fantom, se apeprè menm reyalite a. Chinwa yon ti kras pi agresif e pi pwoaktif nan nivo sa a, pa egzanp. Men fanatik Fantom, se menm reyalite a. M ap gade jan moun yo ap fè Mèdès pase yon mizè sou rezo yo. E li pa fè okenn sans. Li pa fè okenn sans. M panse volonte, si gon moun ki vle ede vre, se ankadre, se akonpanye Fantom li dwe ye. Paske dans l'univers de Fantom, gen 2 gwoup de moun ki egziste sou tè a. Dans l'univers de Fantom, nan entèvansyon Fantom an jeneral, gen 2 gwoup de moun ki egziste sou tè a. Il y a d'abord les admirateurs de Fantom, moun ki renmen Fantom e ki valide tout sa Fantom fè kòm atis. Ensuite, il y a les ouvrez, fermez guillemets, se pa twò potab, men m ap di l jan misye renmen di l la, pa egzanp, se pa potab pou radyo, pou konsomasyon radyo, konsomasyon medya, men m ap di l, se konsa misye di l, les pousi. Gen 2 gwoup de moun sou tè a pou Fantom. Les admirateurs de Fantom, de moun ki dakò ak tout sa Fantom fè, tout bon nèt. Epi y a les pousi. Sa vle di, ou pa dakò avèk misye, ou gen yon kritik, ou gen yon repwòch, ou gen yon kesyon, ou gen yon entèwogasyon, ou gen yon rekil pa rapò a nenpòt sa misye pran kòm inisyativ oubyen l fè, epi se pousi a. Donk gen de gwoup de moun sa yo sou tè a k ap viv annatandan. Gen de gwoup de moun sa yo. De moun ki valide tout sa Fantom fè e lè pousi. Se de kategori moun sa yo ki egziste pou Fantom. E l pa ka konsa. Li twò senp. Li twò senp, pa egzanp, pou l ta ka konsa. Pou l ta ka si senp konsa ke se oubyen w dakò totalman oubyen se lòt kout la w fè eksetera, de bagay konsa. Li pa ka, li pa ka, li pa ka, li pa ka osi senp pa egzanp pou, e ou gen enpresyon ke gen de moun nan antouraj Fantom ki valide l konsa tou, kòmsi ki aksepte ke se sa reyalite a ye. E pledwaye pou ke te gen estrateji pou pouse albòm nan, li te enpòtan. Li te enpòtan. E ke se pa t, m pa kwè Ménès te voye ekstrè l voye a paske misye te swete ke nèg yo kalke sou estrateji Wendyy pou y al fè, m pa kwè e sa. Paske Fantom gen estrateji pa l, chak atis gen estrateji pa yo, sa atis, sa tèl atis fè, se pa li yon lòt fè ou kwakseswa, chak moun fè afè pa yo. Men, m panse Ménès te vle pati avèk lide ke fòk yo gen yon bagay menm pou yo fè. E m ap mande m èske rekil sa a, oubyen e distans sa a ke nèg yo te pran, fache sa pa rapò o fèt ke Ménès voye ti ekstrè entèvyou e Wendyy a pou di nèg yo fò n gen yon estrateji tou, eksetera. M ap mande m èske l pa ale pi lwen ke sa, pa egzanp. Odela de ske atis la gen dwa pa vle ke w ap di l men gade sou entèl paske li te la avan, li gen bagay pa l ke l fè, eksetera. E li ka chwazi pa wè se yon bon ide ke w ap di l men pran egzanp sou entèl ou kwakseswa. E m ap mande m ke volonte pou pran distans sa a pa rapò avèk videyo a, èske l pa ale, èske se pa li k rive jiskaske nèg yo refize on òf ke mwen te ba yo pou pwomosyon albòm nan, antouka pou pwomosyon e pou yon entèvyou. Paske fò m di nou, albòm nan fin soti, m fin tande albòm nan, m di, wow, gwo koze, bèl albòm, m damou. Epi, m rele, m rele Tap Tap Send, m rele moun ki jeneralman sipòte m yo, pa egzanp. M di, ah, Fantom gon albòm la, avèk tout Mèdès, gwo bout pwojè, bèl bagay, eksetera. M anvi al Sendomeng al fè yon entèvyou avèk nèg yo, eksetera. An jeneral, kon le vè ou non, lè se mwen, li vle di yon lòt bagay. Fè entèvyou se yonn, men fè yonn avè m, li mete plis limyè sou pwojè a, li ba w posiblite pou vann li pi byen, plis anfaz. Pou yon rezon ou lòt, gon diferans ant pa m nan a pa tout lòt moun yo. Epi, m ekri Fantom, Fantom pa reponn, li te kòmanse pale avè m apre li pa reponn. M ekri Mèdès tou, pa egzanp. Lè m ap pale a Mèdès, m di misye, monchè, sa k pase? M ap deplase sot Monreyal, m ap vin Sendomeng. Èske nou vle pran yon dat pou nou planifye yon entèvyou, eksetera. N ap fè yon entèvyou sou pwojè a, nou tou lè de. E n ap fè yon bagay diferan. Epi Mèdès di m, a, monchè, nou poko la non, n ap fè, n ap travay avèk, kòman yo rele, Sekoya. N ap travay, n ap planifye a Sekoya toujou, n ap gade sa k posib. Sekoya gen de bagay ke l prevwa, n ap tann li fin fèt a Sekoya, epi n ap eseye planifye avè w. M di, pa gen pwoblèm. Men antretan, nèg yo sou plizyè entèvyou, sa vle di se pa pwoblèm entèvyou nèg yo genyen, se entèvyou pa m nan ki pral gen pwoblèm. Èske ankò yon fwa, se paske petèt entèvyou ki te fèt avan an, nèg yo pa vle pran kanal sa a ditou ou kwakseswa, ou èske. Yo, pa gen tou sa. Pa gen tou sa. M menm eseye etabli kontak a Sekoya nan moman sa a, nan peryòd sa a, pou eseye planifye entèvyou a. Nèg yo di m pa gen pwoblèm, n ap tounen sou ou, n ap gade. Guys, m ap peye biyè davyon m, m ap sot Monreyal, m ap vini, m ap vin avèk ekip mwen, n ap chita, nou planifye entèvyou a nòmalman. Men m pa t konnen te gen tout tansyon sa yo alentèn, pa egzanp. Men jodi a, lè tout bagay sa yo eklate a, m ap konprann ke pwojè a te enploze deja. Sa vle di, anndan pwojè a menm, li te gentan eklate, epi pa t gen yon vizyon pou eksplwate l vrèman. E se domaj, paske rap kreyòl bezwen sa. Rap kreyòl bezwen sa. Rap kreyòl bezwen des actions, des projets d'éclat nan dimansyon sa. Rap kreyòl bezwen des projets d'éclat, e pwojè sa te gen potansyèl pou l te bay, ensifle vrèman enèji an plis a rap kreyòl. Pwojè sa te gen, an tèm de talan, de sa k degaje kòm kreyativite sou albòm nan, li te ka ensifle enèji ankò avèk rap kreyòl vrèman. Pwojè Fantom Mèdès la. FM nan, se te yon bèl pwojè. E anpil moun te gentan ap mete albòm sa a pami gran referans yo, pa egzanp, nan mouvman rap kreyòl la. Men nou mèt kwè m, lè Fantom deside soti 30 mizik youn dèyè lòt aprè, lè Mèdès fè entèvyou sa a avèk Billy, lè se pawòl sa yo k ap di, otomatikman, e li retire, pa egzanp, sou atansyon moun sou pwojè a, li detounen atansyon moun sou pwojè a, e gon plas pwojè sa ta ka genyen nan listwa, li p ap genyen. E si l te gen plas sa a, qu'on le veuille ou non, kredi a pa t ap pou Mèdès an premye, se pou Fantom li t ap ye. Se Fantom ki phare la, pa egzanp, nan nivo sa. Sa vle di Fantom tire yon bal nan pye l san l pa rann li kont. Paske se kredi Fantom li t ap ye. Real bat, pa egzanp, 4 a 1. Cristiano fè yon gòl ladan l epòk Cristiano la, se le Real de Cristiano qui a gagné. Gen 3 lòt gòl ki fèt wi, men se le Real de Cristiano, paske Cristiano gentan gon, an tèm de vizibilite, dora e de tout bagay, Cristiano gon tèt anplis tout moun sou ekip la. Se parèy pou Barcelone, Barcelone Messi a li bat 6 0, Messi fè yon grenn gòl, gon lòt nèg ki fè 3, gon lòt nèg ki fè 2, men se le Barcelone de Messi qui a gagné. Eben se te sa. Tout kredi gwo bout pwojè sa a, li ta pral a Fantom e si se vre ke Fantom jodi a pa ka deplase twòp nan dyaspora a paske gen restriksyon sou vwayaj yo, men antre Sendomeng e Ayiti te gen posiblite pou pwojè sa a monte sèn e fè dè mèvèy sou sèn pa egzanp. E se la a lè pa gen estrikti a, pa gen ankadreman an, pa gen yon vizyon ki degaje, ou santi ke gen gaspiyaj ki fèt. Paske se yon gaspiyaj ki ta ka jere wi. Ann di gon management, gon ekip otou de atis la. E nou pa rive la non. Paske revandikasyon ki fèt yo ke Fantom pa dakò avèk anpil nan yo ki fè bagay la dejenere la, se de revandikasyon jis e ki ta ka jere pa egzanp. Ki ta ka jere. E sa mande ankò yon fwa anpil kouraj pou gen yon moun ki aksepte pale de li. E petèt ke m se yonn nan ra moun k ap pran kouraj a de men pou di ke sa, m panse se yon deriv ki te ka evite. E se yon gaspiyaj ki te ka evite tou, pa egzanp. Paske pwojè a, li pèdi nan atansyon ke li ta ka sisite. Dabò pa rapò a pil mizik ki soti aprè yo, paske lè atis la chak jou li soti yon mizik diferan, donk li bay moun lòt fokis, li retire fokis la sou pwojè avan an. Men dezyèmman, skandal ki eklabouse imaj pwojè a la a tou, fè ke pèsonn pa sou al redekouvri l oubyen kontinye tande pwojè a oubyen fè wout avèk pwojè a. E li dotan pli grav ke se pa yon gwo tansyon ki eklate antre nèg yo, se pa paske gon pwoblèm reyèl. Se pa yon kout lang, se pa yon mechanste, se pa yon nèg k al dèyè tiye w, se pa yon nèg k al dèyè elimine w, se pa tout sa, se pa anyen, li pa anyen de grav. Pa gen anyen ki pa t ka jere. Ou wè nèg yo kite l dejenere nan nivo sa a, pa egzanp. E m panse si n ap ede a, e se malerezman nou pa fò nan sipòte kòm fanatik. E m di sa pou majorite atis yo, atis ki gen, atis ak djaz ki gen fanatik ki pi agresif yo sou rezo yo. Sa vle di ke w pran lè Fantom, ke w pran lè Wendyy, ke w pran lè Zafèm, ke w pran lè Klass, ke w pran lè Nu Look, epòk T-Vice, Djakout tou, se menm bagay la. Nan moun ki gen fanatik ki pi agresif yo, an jeneral, nou pa toujou ede nan pi bon fason an. Paske fanatik, gen lòt kote, atis gen fanatik tou, si w ap agrese atis li, y ap mache pran w, se vre, y ap fin avè w, eksetera, y ap asele w sou rezo a, tou sa. Men, yo sipòte tou, sa di, achte pwojè a, konsome, de bagay konsa, pouse atis ou. Se la a pou nou pouse atis nou, se pa nan ankouraje l nan nenpòt sa l fè, paske gen bagay li fè ke n ap ankouraje ladan l, nou pa rann nou kont ke n ap kraze atis la tou. N ap kraze atis la tou. Paske, m sot di koze papa rap la, e mwen di ke li pa yon skandal ke yo rele Fantom papa rap, paske misye travay pou li. Men si w jwenn yon moun ki vle demonte w a koze papa rap la, epi k ap di w, kòman pou rap ta gen yon papa k ap X, Y, Z, eksetera, li lejitim tou wi. Otan ke m panse pa rapò a reyalizasyon e akonplisman Fantom, tit papa rap la se yon tit ke misye ka pretann avèk li, li ka defann li, li ka goumen pou li si l vle, menm jan avèk plizyè lòt atis. Men se otan tou si yon moun vin la pou l di w ke, men omwen fò rap la gen yon minimòm de desans, pa egzanp, si nou vle rap la yo pran n o serye, e men fò papa a, pa egzanp, li omwen gen yon sètèn imaj ou ka kole avèk li, pa egzanp. E m di nou se domaj. Bon, e m asime, e soti sa a, li mande kouraj, men an jeneral, m ale kote k mande plis kouraj yo, e paske fòk gen yon moun ki pran yo. Fòk gen yon moun ki pran yo. Nou wè, yè m te abòde Sweet Micky a pandan ke tout moun ap laloz ladan l. Jodi a ankò, mwen eseye pran Fantom nan, e avèk tout risk ke l konnen. Natirèlman, e Nou konnen deja, dans l'univers de Fantom et de ses fans, gen de kategori moun sou tè a. Gen les admirateurs de Fantom, de moun ki dakò ak tout sa Fantom di. Epi, ouvre fème gimè, gen les pousi. Sa vle di depi ou gon dezakò, ou gon distans, ou gon rekil, ou gon kesyònman, ou gon preokipasyon pa rapò a nenpòt ki sijè a ki touche avèk atis la, ou pran dezyèm kategori a otomatikman. Ben, ekoute, mwen, m te vle fè pwen an, e m panse, e mwen di, se domaj, vrèman se domaj, paske FM nan, mwen tande l, e mwen estime ke li temwaye, li se rezilta kreyativite, li se rezilta talan, li se rezilta travay, e men, ankò yon fwa, mèt pwojè yo deside, pa egzanp, ke se konsa y ap fè l. Entèvyou Medes la mete anpil lwil sou dife a, mete yon dife ki te la deja an pasan. Kounye a n a deside nou menm, antre moun ki te sanble dife a, a moun ki vide lwil ki fè l pran plis la, e n a deside kiyès n ap bay rezon oubyen kiyès n ap bay tò. Men, kòm toujou, oubyen kòm souvan, pozisyon m se pa di kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò, men se te eseye konprann epi gade gaspiyaj ki fèt la pa rapò avèk yon pwojè pou yon mouvans ki dezespereman bezwen sa. Rap kreyòl la dezespereman bezwen de bagay konsa. Nou fèk gen ti bagay pa nou avèk Mechanste la. Jodi a se gwo spleen, gwo preokipasyon, gwo enkyetid. Gen moun ki fè dèy yo deja, ki reziye yo pa egzanp. E Mechanste se ton somite nan koze rap. Nou wè chak fwa pa egzanp, pafwa se petèt Wendyy, pafwa se Baky, ki pou ensifle yon enèji, se polemik Wendyy Baky oubyen se Fantom ki pou fè yon bagay. Nou pa gen twòp moun. Toby de tanzantan, byen si. Gen lòt nèg k ap bay. E kòman towo a rele ankò a? E konpran King Street. Gen nèg de tanzantan ki soufle yon ti dife, men pa nan nivo lè Fantom, lè Wendyy, lè Baky, oubyen Mechanste, pa egzanp, si se pa te tout skandal otou de pwojè a tab la. Lè nèg sa yo frape men sou tab la, ou gen enpresyon ke yo eseye rebay vi vre. Men m panse ke nan ka Fantom nan, avèk Medes la, se domaj. Se vrèman domaj, men rap kreyòl bezwen sa. M pa konn ki lòt pwojè k ap vini, k ap petèt ede mouvans lan remonte pant lan, men pou lenstan, se yon gwo kou darè avèk sa ki pase a la antre Fantom e Medes. On s'arrête ici pour aujourd'hui. Demain 10h, se randevou a avèk nou sou alafwa Impact FM et Facebook Live.